Bwa kale, e menm vòlè yo sa yo ye. Mesye, gad jan peyi sovaj, gad jan peyi sadik, gad jan Ayiti glise. Ayiti w wè la a, se bon kanpon pou nan pye w, bon bòt konstriksyon pou nan pye w wi, pou mache Ayiti. Si tèlman peyi sa glise, san w pa atann w tonbe wi. Manke pran bwa kale. Mesye, gad kòman m manke pran bwa kale. Nèg yo annik wè m met on ti chemizèt, on ti chemizèt Gucci sou mwen. M fè ti efò, m travay, m met m achte ti Gucci m. Akoz tout bandi se Gucci y ap itilize, yo te ka wè m sanble avèk gang. Mesye, nan kisa peyi sa tonbe la menm? Franchman, franchman, kè m manke rete wi. Oh oh, m annik ap pase, moun yo di m desann machin nan. Sèl kwa yo pa ban m tan pou m pale. Bondye fè m te mache ak kat ti dan pike m sou mwen. Si m pa t mache ak kat ti dan pike m pou m te idantifye m, e m te gen telefòn sou mwen, m te gen entènèt pou m t al sou YouTube pou m moutre yo ke m se yon youtubè. Se kreyatè m ye. Se videyo m fè. E m pa janm gen okenn rapò ak bandi, ak okenn sansal k ap kraze peyi. Apati de jodi a, m ap sispann itilize Gucci. Sansal sa yo ap met Gucci, ki fè menm si moun ta met yon ti Gucci sou ou, y ap pran w pou bandi. Gade kòman m manke pran bwa kale. Oh! Mezanmi pa ri non, m pise sou mwen. E gade m gade m wè pantalon an mouye a pise sou mwen. Oh! Franchman, m pè Ayiti. Wi, m pè Ayiti. M pè Ayiti wi. Si m pase pre Muscadin, m bannann. Sitou m gon ti tatou mwen. M gon tatou sou mwen. Nan peyi serye, peyi kote gen jistis, kote dwa moun respekte, kote la demokrasi se demokrasi tout bon vre. M te ka mache a ti Gucci sou mwen, bèl bout chenn mwen nan kou m. Si n ap gade nan kou m la, n ap wè m gon bèl bout chenn nan kou m. Avèk chenn sa t nan kou m, nan ti mayo Gucci sa, mezanmi, yo gentan pran m pou bandi. Konsèy mwen gen pou nou jèn gason ayisyen, jèn fanm ayisyen, avan nou fè tatou sou nou reflechi mil fwa, konn kisa nou ekri sou po nou, paske Ayiti se yon tè, se yon peyi l glise anpil anpil. Wi, tè Ayiti glise anpil. Ou ka fè yon erè nan yon ti tatou w ap mete ki ta gon non ladan l ki ta sanble avèk non yon chèf gang, yon manm nan baz gang, lapolis ap chèche tankou chyen fou. Sa a sèlman ka koz ou pran yon bwa byen kale. Menm si bwa kale a se pou medam yo li fèt, men pa bwa kale sa. O! Bwa kale, li vif. O! Non, franchman, kè m sote, m pantan, m sezi pou wè m di nou m pise sou mwen. Premye fwa m sezi konsa. Lè yo fin kite m ale m wont. M ap mache tou santi pise sou moun yo nan lari a. Mezanmi, fè pridan, fè atansyon. Nan moman sa la, Ayiti se yon peyi ki trè danje. Wi. E konsèy m ap bay moun ki lèd yo, moun lèd yo, si w yon ti jan lèd menm jan avè m, pa twò pran lari. Paske depi w lèd ou sanble ak bandi. Bagay serye m ap di nou la wi. Depi w lèd ou sanble avèk bandi. Paske yo fè m konnen ke bèl moun yo pa antre nan bandi. Bèl moun ki nan bandi yo, bandi a tou make sou po yo tankou bèl medam sa yo ki pral nan Vilaj de Dye. Nou tou wè non Izo make sou yo nan tatou, emosyon, lajan, pwogram fè yo pran desizyon ke demen si Dye ve, yo kapab peye konsekans lan trè chè. Se al make sou po yo, Izo Vilaj, sa k ap make Manno, sa k ap make Zé Pequeño, sa k ap make, ah, m pa konnen. Talè la yo pral poze m kesyon kòman m fè konn non tout bandi sa yo. M pa konn non rès yo. Pa poze m kesyon, silvouplè. M pa konn non rès yo. Pandan m ap pale a, ban m si pòt la gen kadna ladan l. Ok, pòt mwen fèmen. M pa konn non rès yo, m pa konnen. Pa poze m kesyon. Pa poze m kesyon. Antouka, ti mesye, bay peyi a yon chans. M kwè nou gen anpil lajan nan men nou, tout kidnapin, tout zak malonèt nou fè nan peyi a, m kwè nou gen anpil lajan nan men nou. Si toutfwa nou menm antre nou, jan nou rele tèt nou Viv Ansanm nan, nou ta vle mete tèt ansanm pou nou viv, nou gen kòb pou nou viv. Ti malere, malerèz yon chans. Tanpri. M kite Ayiti deja, m al vizite lòt peyi, m wè kòman lòt peyi mache. Sitou pou Sendomeng ki la a kole avè nou la. Pèp sa a se yon pèp ki renmen peyi l anpil. M ap pwofite ti moman an pou m di nou yon bagay, yon bagay ki pase. M gon zanmi, de twa zanmi dominiken nan yon konpayi m t ap travay. M leve, nan yon ti blag nou t ap fè sou tab a midi kote nou te pran ti repo pou nou tout chita sou yon tab pou nou manje. Gon ti blag k ap fèt, nou t ap pale de peyi, de kapital peyi, de drapo, de endepandans. Kounye a m di konsa, a, Juan Pablo Duarte yon masisi l te ye. Juan Pablo Duarte se anperè, se papa nasyon Repiblik Dominiken an. Epi mwen menm m al di, an blag konsa, m di masisi l te ye. Imedyatman m di sa, tout kiyè depoze an plas, tout je fikse sou mwen, nèg yo an kòlè, y ap gade m a ray, yo se ta devore m. Yo di mwen n ap ba w chans lan jodi a. Menm nan rèv, piga w janm pèmèt ou pou w di yon bagay konsa ankò, menm nan blag. Ou wè nou kite sa konsa, paske ou menm. Men, jounen mwen ta di yon bagay konsa ankò, n ap mete amitye a de kote, epi sa p ap pase konsa. Kote m chita sou tab la, m bay yon ti rèt, nèg yo di m pa nan ri avè w. Sa m di w la, m fini. Kè sote a fè m fè yon ti ri, nèg, sa nèg yo di m yo pa nan ri avè m. Sa di m nan yo fini. Pou m demontre nou jan Dominiken renmen peyi l, jan Dominiken renmen nasyon sa, renmen drapo l. Sa k fè chak dat fèt ki enpòtan pou peyi sa, pou yo selebre yon komemorasyon, yon jou enpòtan pou peyi sa, ou wè tout kay gen drapo dominiken ap flote ladan l. Paske se yon fyète li ye pou yo. Men nou menm, ki mele nou? Ki mele nou? Lè n ap boule moun, nou kenbe drapo nou nan men nou. Sèl kwa nou reprezante Ayiti. Lè n ap kraze brize, drapo nou mare tèt nou. Lè n ap rache moun, rache polisye nan bourèt, lè sa drapo nou kenbe nan men nou. Pou demontre ke nou asasen, kriminèl, nou dyab e nou bandi. Se sa nou reprezante peyi nou. Antouka, m ta renmen yon lòt Ayiti. Poutèt sa m kanpe nan espas vèt sa wè m kanpe la, pou m fè ti videyo sa, pou m demontre nou m ta renmen wè Ayiti konsa. M ta renmen wè Channmas la konsa. Gran ri a, m ta renmen wè l konsa. Tankou Duarte, Repiblik Dominiken, ri Duarte, ri José Martí, ri Meksik, ri 27 fevriye, Chulchi. M ta renmen wè kapital peyi m nan konsa. Se pa konsa nou pa ta ye non. Men, se nou k lakoz, paske nou se pwòp ènmi nou, se nou menm ankò k ap fini avèk pwòp peyi nou. Se nou pa nan gè avèk lòt nasyon, se avèk pwòp tèt nou nou nan gè. Se la pwoblèm nan ye a wi. Se la m gen remò a wi. Antouka, m met espwa m nan Bondye e m rete kwè nan nou, pèp ayisyen. Menm si gen anpil moun k ap di yo pa kwè Ayiti ap chanje, men mwen menm m kwè l. M rete kwè l e m p ap janm pèdi espwa m yon jou pou m wè yon lòt Ayiti. Ebyen, e sa sèlman m t ap di nou. Pa bliye abòne a chanèl la. Chanèl sa se chanèl pa nou an wi. Se chanèl pa nou. Chanèl tout moun ki renmen Ayiti yo. Viv Ayiti, viv pèp ayisyen an. God bless Haiti. Dios bendiga Haití. KPK, KPR. Viv Ayiti.